Medam, mesye, gwo bonjou, bonswa pou nou tout e n ap di mèsi a chak moun ki deja abòne ak chanèl nou an e a chak grenn moun ki pral swiv videyo sa. Ebyen, nou wè nesesite pou nou fè ti videyo sa, se paske nou wè anpil moun ap pale de randevou Brezil sou entènèt la ke w ap peye 300 dola ameriken pou w pran yon randevou. Ebyen, nou vin montre w trè fasil nan kèk minit kòman ke w kapab pran randevou a san w pa peye yon goud. Se trè fasil, ebyen, nou pral montre w, epi n pap bliye. Donk, si toutfwa kontni an fè w plezi, ou mèt abòne ak chanèl nou an epi aktive notifikasyon pou w pa pèdi okenn nan pwochèn videyo nou yo. Epi w ap ka ba nou like, pataje l pou plis moun ka wè l. Medam, mesye, n ap kòmanse. Pou pran randevou a, men kisa w ap fè. Ou prale, w ap ouvri Chrome telefòn ou an. W ap ouvri Chrome telefòn nan, epi ou prale nan onglè sa, w ap klike, epi w ap tape randevou OIM. Se randevou OIM. Li gentan parèt. Epi ou prale nan premye rezilta ki parèt lan, w ap klike. Men ni, li ouvri. N ap wè ke yo pale de randevou OIM. Eben, pou w ka pi alèz e pou w ka jwenn tout fonksyon yo, ou prale nan 3 ti pwen ki anlè a. Epi w ap mete telefòn ou an sou vèsyon pou òdinatè. W ap kwoche sa. Epi w ap wè li ba w tout opsyon yo nèt. M ap fè yon ti agrandi l pou n wè. N ap wè se Centre de réception des demandes de visa pour le Brésil. N ap wè nan premye yo mete accueil, la réception pour la réception, alors la procédure de demande de visa, renseignements sur la demande de rendez-vous, information générale. Kounye a la, pou w fè sa n pral di an, pou w pran randevou, ou prale anba la, ou klike sou randevou. W ap klike sou randevou, n ap wè li bay yon pakèt enfòmasyon. Pran un rendez-vous valide. Donk yo di m se sèlman nan sit sa ke w kapab pran yon randevou ki valid, e sit sa ki se BVAC pou OIM nan. E si w al pran l sou CAVC a, donk li p ap valide. Enben yo di la prise de rendez-vous en ligne est gratuite. Ou pa byen peye yon goud pou fè sa, pa kite moun al fè kòb sou ou. Tann lè sit lan, w ap just veye pandan sit lan ouvri epi w ap fè l. Kounye a yo di si vous avez un compte actif Brésil BVAC, veuillez cliquer ici. Si w te gentan gon kont ki kreye sou li, paske pou pran randevou a fòk gon kont ki kreye sou BVAC a. Donk si w bay OIM nan, eben, lè sa a, e w ap, l ap trè fasil pou w pran l. Men an ka ou ke w potko genyen l, w ap desann anba a nan nimewo 2 a, n ap wè kote yo pale de cliquez ici pour créer un compte. Kounye a la, ou prale, w ap klike sou li, y ap mande w email ou, y ap mande w tout lòt bagay yo, y ap mande w tout enfòmasyon yo. W ap bay yo, epi ou menm, y ap ba w fòmilè a pou ranpli, pou nèg fin ranpli l avèk nimewo paspò moun nan elatriye, epi y ap voye randevou a ba ou pa email. Eben, m ap eseye klike, kòm sit lan, m panse l pa ouvri nan moman m ap pale a, se just demonstrasyon m fè pou montre nou kòman l fasil pou pran san w pa peye yon goud. Eben, m ap eseye klike, men m panse y ap di m sèvè a entwouvab paske sit lan pa ouvri nan moman an. Men ni, n ap wè yo di m koneksyon m nan li pa prive. Donk koneksyon pa prive a, donk ou pa bezwen goumen avè l, se sit lan ki pa an fonksyon. Yo fèmen sit lan la nan moman m ap pale a. Donk se yon fason pou yo sekirize, pou yo anpeche twòp moun rantre sou sit lan. Men depi l ouvri, ou mèt nèk ale, ou fè klik lan sou cliquez ici si w potko gon kont pou w ap kreye kont lan. E se pa anpil bagay y ap mande w, se just senp enfòmasyon, epi w ap nèk ranpli l, epi y ap ba w lòt fòmilè ankò pou ranpli. Mete nimewo paspò moun nan, non l konplè, epi y ap voye mesaj ba ou pa email ou te rantre lè w t ap kreye kont lan. Donk, epi w ap wè randevou a, yo voye l ba ou, se valide. Epi w ap tou jwenn, y ap tou ba w kwoche, w ap wè dat ki disponib yo pou moun nan al depoze, w ap kwoche ladan l, epi randevou valide, ou pa bezwen al bay moun fè pil lajan sou ou. Eben, medam, mesye, se te ti videyo nou pou jodi an. Swetan ke ou te renmen videyo a, si w renmen, si w wè kontni an li enteresan, ba nou like, abòne ak chanèl nou an pou yon pwochèn videyo. Au revoir, à la prochaine.